Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Alò, se yon plezi pou mwen pou m al chèche enfòmasyon pou m pote ba nou. Alò, avan m ale pi lwen nan videyo an, m ap mande, m ap di tout nouvo abòne m yo mèsi e ansyen abòne m yo, m pa ka, m pa gen mo pou m di nou mèsi paske nou toujou sipòte m avèk chanèl la. Alò, se yonn nan bagay ki fè m ap travay pou nou pou m pote bon ti enfòmasyon ba nou. Ok. Alò, jan m ka di, jan nou ka wè an, se ke 5 nouvo telefòn sa yo, se telefòn ki genyen, ki sòti, gen youn, gen nan yo tou ki poko sòti, ki pral sòti, men ki pa twò twò lwen sòti, ki pa twò lwen sòti. E nou mèt gade videyo a de kòmansman jiska lafen, konsa n ap pou nou ka wè telefòn ki pral sòti yo, e n ap wè pa nou an. E Alò mwen envite nou rete fè yon ti tann, n ap tounen nan yon ti tan ki pa two kout. Mèsi a ou menm. Ok, m ap prezante nou premye telefòn nan ki se Samsung transparan. Samsung transparan an, li menm, vrèman, lè ou kenbe l nan men ou, se ke w ap wè tout sa ki ap pase pa dèyè nan men ou. Se ke ou ka fè, li gen yon pakèt bèl pwogram anndan li tou. Se ke li fè bèl foto e se youn nan telefòn tou, e konpayi Samsung lan kreye pou sot nouvo, se youn nan telefòn li kreye pou ki nan telefòn ki pral gen, ki pral sòti yo. Men byen ke genyen ki gentan sòti, nou ka wè, nou konn wè yo nan fim, se ke lè nou konn wè yo nan fim nan, se ke se pa yon lejand, se ke telefòn sa yo gentan sòti tout bon. Alò finalman, jan m ap di nou an la, e telefòn sa li vrèman, vrèman, vrèman efikas, vrèman bèl. Mwen menm m p ap ba nou manti, mwen menm, e kanmenm, m ap fini pa gen youn, men m pa konn nan ki ane, m pa konn ki lè, men fòk mwen gen youn kanmenm. Men se pa youn nan telefòn Samsung S, se pa sèl Samsung sa a m pral genyen non. M ap di nou, nan pi devan, m ap deja di nou ki telefòn m ap genyen. Epi nou menm tou, telefòn, stil telefòn ke nou renmen an, n ap kite yon kòmantè pou mwen, n ap di m ki stil telefòn ke nou renmen. Deja, se premye telefòn sa a ke mwen prezante nou ki se Samsung transparan. Transparan li vrèman vrèman bèl, ekran an bèl, ou ka gade jan nou ka gade l lan, jan w wè m ap prezante nou an la, li nou ka gade men nou pa dèyè tout sa k ap fèt, menm ke n ap chat ak yon moun, nou pa bezwen al telechaje aplikasyon pou nou mete yon bagay tankou lè n ap chat, pou sesi, pou sela. Ok, vrèman la, san pèdi tan, nou pral prezante w dezyèm telefòn nan. Ok, rete la, swiv videyo an. Ok, pou dezyèm nan menm ki se Samsung Zero. Samsung Zero an, kisa l ye? E depi nou tande Samsung Zero, nou gentan wè ke gen anpil bagay ke li pa genyen. Lè m di li pa genyen an, tankou nou pa kwè li sèvi, li pa gen pyès bouton. Li pa sèvi ak pyès, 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 pyès bouton. Jan nou ka wè, jan nou ka wè foto yo la, nou ka wè imaj yo, se konsa li ye. Li pliyant osi. Samsung nan li pliyant. Ou ka kase l an de, ou ka fè sa ou vle avèk Samsung Zero a. Alò, mwen menm, pou mwen menm, men se yonn nan pi bèl telefòn ki te ka genyen pou mwen menm wi. Paske mwen menm, m p ap ba w manti, se li menm mwen t ap chwazi nan tout telefòn yo. Se Samsung Zero an mwen menm mwen t ap chwazi. Paske sa k fè sa, li vrèman bèl, li vrè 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 vrèman bèl. Aprè premye telefòn m te prezante a ki se transparan an, Samsung transparan an. Monchè, m p ap ba w manti, Samsung Zero an, li pa gen anfas. Alò, konsa n ap fini pa prezante w tout telefòn yo nèt, tout telefòn yo nèt. Konsa ou menm ou pral chwazi pa w lan. E m ap toujou, m ap kontinye di nou sa. Nan tout videyo yo, kite videyo ale gade epi tou a pase. Si nou gen, si nou vle, kite kòmantè pou mwen, kòmante epi like, pataje videyo a pou m ka travay plis pou nou. Paske sa k fè sa, m ap prezante nou 5 bèl telefòn ki fenk, ki genyen pou y al sòti. Telefòn ki genyen pou y al sòti yo, m ap la, m ap prezante nou, sèke m ap chèche enfòmasyon ba nou patou bò. Alò nou pral pase nan twazyèm telefòn nan. Ok, mezanmi. Ok, pou twazyèm telefòn nan ki se Samsung F2. Samsung F2 an, li vrèman, li gon kamera ki vrèman efikas. Lè m di nou vrèman ka efikas lan, se ke li fè bèl foto, li jan, menm jan prèske a lòt telefòn yo tou, li pliyant, li ka kase an de. Sa mwen p ap twò fè yon ti pale sou anpil sou li, se ke pou m ka prezante nou lòt rès de ki rete yo. Paske, pou m byen di nou, se nouvo telefòn ki genyen kounye a, telefòn sa yo genyen pou yo sòti, yo sòti deja, yo sòti deja, men pa pou otan ke yo poko pran mache a. Wè sa m di nou? Yo poko pran mache a. Finalman, e mwen gen pou m prezante nou tout rès telefòn yo nèt. Alò, jan m ap di nou an, zanmi m yo, jan m ap di nou an, telefòn yo, teknoloji a vrèman avanse. Alò, n ap avanse, n ap avanse pou nou ka ede, pou nou ka montre w telefòn, n ap prezante w yo. Ou menm ki bezwen pa w lan, w ap tann lè w gen kòb, epi lè w fin soti, epi pou fè kòmand pa w lan. Bon, men pa m lan, m panse ke m ap travay sou sa pou m gen pa m lan, pou m achte pa m lan. Alò, ret pasyan, mwen pral prezante nou katriyèm lan. Ha, nou pa bezwen mande ki katriyèm telefòn m pral prezante an la. Nou deja wè l deja. M pral di nou yon bagay ke nou pral wè ki telefòn li ye, ki mak telefòn li ye. Nou pa sonje Izolan te di konsa se de blak k ap mennen nan moman an. Se blak Alex avèk blak kisa ankò? Nou pa sonje? Avèk Blackberry. Ebyen, pou m byen di nou, Blackberry an rete, men Black Alex lan tonbe anba deja. Blackberry an rete, Black Alex lan ale. Se ke kounye a se yon sèl Black ki genyen. Yon sèl Black, se Blackberry ki rete. Blackberry tèlman rete, men l gentan soti yon lòt telefòn ki rele BlackBerry Q3. BlackBerry Q3 lan, se yon bèl, bèl bout telefòn, telefòn lou. Lè m di telefòn lou an, telefòn nan tèlman bèl, li vrèman anfòm, paske nou konnen sa BlackBerry an peze deja, paske ou konnen nan moman l te fenk vini an, pa gen yon moun w ap pase nan ki gen posiblite pou pa tande li gen yon, pou pa wè, se pa, eskize mwen, pou pa wè li gen yon BlackBerry nan men l. Paske se telefòn anpil moun te fè foli pou li nan moman. Byen ke m pa t pase bwat telefòn sa, men m panse ke m te pase lòt ti bwat ki genyen yo. Alò, zanmi m yo, e telefòn sa vrèman anfòm, vrèman, vrèman, vrèman anfòm. Tande anfòm lan, anfòm, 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 anfòm. Ja m pral prezante nou katriyèm, senkyèm lan. Senkyèm e dènye telefòn nan ki pa lòt ke yon iPhone 2025 lan ki gen pou la, ki pral sòti. Alò, jan nou ka wè l la, li yon tankou yon stil laptop. Se ke iPhone sa, e li pral gen, li pral sèvi yon iPhone 5G, se ke entènèt li ap pi rapid. E se si ke li genyen konbyen nenpòt 3 kamera. E flash li vrèman, vrèman briyan. Se ke pou m byen di nou, iPhone sa li trè move. iPhone 2025. Se ke m mete l pou iPhone, m di l iPhone 2025 paske yo pa bay ki non iPhone sa dirèkteman. Wè jan n ap gade l lan, li pliyant. Nou ka fè l stil nou vle. Nou ka mete l nan stil laptop, nou ka kase l, nou fè sa l vle, sa nou vle avèk iPhone sa ki gen pou l al sòti an 2025. Alò, pami tout telefòn sa yo, m p ap ba nou manti, se de telefòn m santi ki pi move. Se telefòn 0 an, Samsung Galaxy 0 an, avèk iPhone ki gen pou l sòti 2025 lan. Telefòn sa yo vrèman, vrèman move, move. Se si ke yo pral sakaje, sakaje mond lan, paske sa k fè sa, anpil moun pral fè efò pou yo genyen yo, sitou pou medam ayisyèn nou yo. Alò, mèsi avèk ou menm ki te rete gade videyo m lan. Ya.